Zo, nigga. Lucas. Feel like I'm locked up. See, I got my own crib, but I like to stay in a hotel on the weekend. Like I'm talking, I'm out of speech. Fresh the Zo, niggas want you locked up. See me as a threat and it's fucked up. I just work hard, never sleep up. Day and night, nigga, till it paid off. Thought them shoes coming with a lock on. Designer things keep my bitch in them. Bitches come with them pretty faces. Bonjou, bonswa tout moun. On plezi ankò pou nou avèk ou aswè a pou yon lòt epizòd. Nou toujou ap chèche moun k ap travay nan kominote ayisyèn nan, de moun ki gen limyè sou yo, de moun ki toujou fè yon diferans. Jodi a se yon plezi pou mwen avèk non sèlman yon chantè, yon atis, men yon zanmi ke m konnen ki soti nan sid, ki ap fè pale de li nan tout Etazini an, ki gen mizik, ki gen videyo. Nou pral chita, nou pral pale, nou pral fè konesans avè l. Ou menm ki poko konnen l, w ap konnen l plis. Pou sa ki poko konnen l, ou pral dekouvri yon nouvo talan ke nou genyen nan kominote ayisyèn nan. Brother, yon plezi pou m avè w man. Mèsi paske w te reponn a envitasyon an. Plezi te pou mwen tou. So, non pa m se Fresh the Zo. M se yon rapè, m pa yon chantè. Se yon rapè. Ok. So, m rape, m ekri mizik, m fè l an kreyòl, m fè l an anglè. Nou la, nou nan Boston, Massachusetts. So, se la n ap evolye, n ap fè ape pa nou. Kilè ou dekouvri ke w gen talan sa, ou kapab fè rap? A vrè di, m pa t janm vin isi pou m te fè mizik, ou konprann sa m di? M pa I like it for you. We don't have service out here, okay? I'll bring those, but I won't That's be back. bone in, right? Boneless, yeah? No, I said bone in. It was supposed to be bone in. Oh, I'm sorry. I thought you said boneless. No. It was bone in. So what we can do? You want it or we can Do you want it? Yeah. Alright, then that's cool. That's fine. You sure? Yeah, that's fine. I eat different things, but you can't go wrong with chicken wings. Depi lè w ap fè mizik, di nou non, konbyen mizik ou gen nan repètwa w, konbyen videyo ou genyen, e ki nouvo pwojè ou genyen ki an kou aktyèlman? M fè mizik on and off. Sa vle di, apre 2015, m te fè mizik la, m te fè bann tan m pa janm fè mizik ankò. So, m fèk rekòmanse ankò la, m fèk rekòmanse fè mizik. Epi lè m fèk rekòmanse fè mizik, m gen yon pakèt mizik ki deyò. But m gen yon sèl videyo ki deyò paske lè m fèk tounen, m fèk kòmanse ap pran sa serye ankò. So, m fè plis mizik mwen yo se an anglè yo ye. Apèn si m ka gen yon 3, 4 mizik an kreyòl, but ki poko sòti tou. Ou konprann? M gen yon mizik pou manman ki sòti ki deyò deja, but ki pa gen videyo. Ki gen yon videyo, but ki pa ofisyèl. Ou konprann sa m di w la? Epi nou gen yon No Sleep videyo ki sòti deja an anglè. Nou ka al tcheke sa sou YouTube. Trè byen. Epi nou still nan studio ap travay, still ap choute mizik. So, anvan, pou ane 2021, 22 la, n ap jwenn anpil, anpil, anpil videyo. Nou pral gen pou nou konnen m anpil, anpil. Nou pral gen pou nou wè figi sa anpil, anpil. Fresh the Zo in the building, you already know what it is. Fresh the Zo. We're live, we out here. We out here. Video shoot, hit that! Ou nan kominote amerikèn nan, w ap viv Boston, ou chante an kreyòl, ou chante an anglè. Èske w pa panse l ap yon ti jan difisil pou w kenbe yon orijinalite ki pwòp a ou menm? Ou pa panse sa ka afekte w avèk pwojè w yo dans le futur? M se ayisyen k ap viv nan Amerika. Sa vle di m gen de piblik ke m ap fè plezi. Ou konprann sa m di w la? Vle di m bezwen de bò sa yo ki pou sipòte m. Ou konprann sa m di w la? M konprann. Sa vle di, e pa tout ayisyen ki pale anglè. Wow. Ou konprann sa m di w? But tout, e pa tout ameriken ki pale kreyòl. Sa vle di m pa vle kòmsi ap bay yon sèl moun manje, poutan lòt moun nan pa ka manje. Ou konprann sa m di w la? Vle di m vle kòmsi feed tout moun. M vle tout moun enjoy mwen nan fason ke yo kapab, nan jan ke yo konprann, nan lang ke yo pale. Ou konprann? An plis ke 6 an depi ou nan biznis lan, w ap fè mizik, èske ou kapab di nou kèk bon moman ou rejwi nan karyè rapè ou? Bon moman ke m te rejwi, se ke mwen te siyen avèk yon label, yo te fly mwen out to Texas. M t al yon toune an Texas. So nou te pèfòme, epi nou te gen yon show ki te pral sòti, yon reality show. But li te yon bèl eksperyans pou m te travay nan endistri ameriken an, but malerezman, sa yo t ap pale yo, m pa t vrèman te renmen yo, so m te drop, m te oblije retire kò m. Ok. Èske w gen yon team avè w ki ap ede w nan tout desizyon ke w ap pran kòm yon atis? Bon, m gen plizyè moun avè m, but, ou konnen, pou reponn si m gen yon label, non, m pa gen label. Pa gen moun, pa gen okenn label ki avè mwen kounye a la. M kòm strictly kòm independent. Ok. M ap fè tout bagay yo, but, ou wè, m gen moun k ap sipòte, dèfwa, ou konprann sa m di w la. Zanmi ki renmen mouvman an, epi ki di, yo, m ap toujou la avè w, nenpòt sa k ap fèt la, ou konprann, fè m konnen, n ap fè bagay yo. Ok. But m pa gen label pou ba yo, se Fresh the Zo k ap fè yo pou kò l, ou konprann? Ok. And my sweater Balenciaga cost a couple racks, and I swear that's a nigga car. Kòman yon moun kapab konekte avè w sou rezo sosyo yo, sou YouTube, sou Facebook, Instagram, whatever? Wè, non an se konsa li ye, Fresh the Zoo. Fresh the Zoo, se Fresh the Zoo ki se DA. Bon, aswè a nou ap pale de ou, n ap pale de mizik ou, but nou pa ka bliye ke antanke Ayisyen, nou ap viv yon peryòd ki vrèman difisil, nou nan yon peryòd de kriz, plis ke 2 zan, 3 zan. Ou se yon Ayisyen, ou se yon rapè, ou ap enspire moun. Kisa w panse de sitiyasyon sa, atis la? An tèm bagay kowona, sa se yon bagay natirèl li ye, so nou pa ka goumen avè l, nou jis ka tann, epi lè bagay yo poze pou nou fè sa ki pou nou fè a. Sa pa, e pa sa ki pi grav la, sa ki pi grav la se ensekirite nan peyi n, kote ke pa ka al pou plezi, nou konprann sa m di nou, nan gwo vakans la kounya m ta sipoze nan peyi m. But mwen la, m ap manje vye poul, tout bagay ki pa itil mwen menm. Lè m te ka ap manje bon poul peyi. But m pa ka fè l, so se dirijan k pou di yon mo nan sa. Lè yo vle debloke peyi m, y a fè l. Fresh the Zoo, tout atis gen yon moun yo renmen, tout atis gen yon moun ki enfliyanse yo. Nan ka pa w la, se kiyès ki idòl ou nan endistri mizik la an jeneral? M gen plizyè atis ke m renmen, ou konprann sa m di w. Lè m te fèk kòmanse mizik, m te gen yon idòl, m te gen yon moun ki te enspire m, ou konprann? Se te Migos yo. Ok, se moun sa ki te kòmsi la. Yo te vini, jan yo te vini nan rap la, yo te vini yon jan, fè l yon jan bèl, fè m te anvi rapè tou. Apre sa, bagay sa yo, se tèt mwen ki enspire m apre sa, paske kounye a la, lè m te fèk ap kòmanse, m pa t, ou konprann, se yo te fè yon wout pou mwen. Men apre sa, kounye a m pa tèlman tande de mizik moun ankò, m just tande tèt mwen. Depi nan machin mwen, se mizik m ap jwe, so m pa gen tan m tande lòt atis, ou konprann? Waw, trè byen. Men, pou kounye a, èske w gen yon toune ki an kou, oubyen èske si yon moun ta bezwen w pou w pèfòme pou yo nan pwogram oubyen peyi, èske w dispoze, disponib pou w ta reponn avèk yon tèl envitasyon? Yeah, oh yeah. M gen kèlke show paske ou konnen peyi a fèk ap ouvè ankò la. Amerika te fèmen, so l fèk ap ouvè, so nou, m pa ka tann pou m tounen sou stage ankò paske bagay sa te manke m. But nou gen show k ap, nou gen show, nou gen show k ap coming. Anpil atis ta renmen fè yon kolabo avèk nenpòt atis ki deja trè koni nan milye a. Nan ka pa w la, si w t ap chwazi yon atis ayisyen oubyen yon atis ameriken pou w ta fè yon kolabo, si w ta pap gen chans sa, se kiyès li t ap ye? M gen 3 atis ke m renmen anpil nan mizik ayisyen an. Ok. Si kòmsi la, m t ap fè yon kolabo avè yo, li t ap Baky, Wendyy, Mechans-T. Ok. BMW. Trè byen. Ay 3 nèg sa yo ke m renmen anpil nan rap la, so, nan rap ayisyen, e sèl yo m tande tou nan rap ayisyen yo, m pa konn, gen ki ta gen anpil moun ki bon wi, but m pa konnen. Men moun mwen tande yo, se 3 nèg sa yo. Nan mizik ameriken, si m t ap fè yon featuring la, m panse m te ka DaBaby, The Migos, paske e la yo kòmanse ankò, se jan m di w la, se yo ki te enspire m. M pa t ap may fè yon mizik avè yo. Ok. Yeah, 2 nèg sa yo. Tout atis gen yon vizyon, tout atis gen yon misyon. Ki pwojè w nan 5 an, nan 10 an, antanke yon rapè? Bon, nan 5, 10 an, m vle pou tout lemonn antye gentan konn non m nèt, nèt, nèt. M vle tounen, m vle pou m yon icon nan mizik ayisyen and ameriken. So, m vle kòmsi like yon dezyèm Wyclef. Wow. Ou konprann sa m di w la? Toujou ap fè mizik pou tout moun toujou konnen m, pou m ka yon Jay-Z nan rap kreyòl la. E yon next Jay-Z tou nan rap ameriken an. But san m pa bliye jan m di w la, yon dezyèm Wyclef, m vle yon dezyèm Wyclef. Nan 5, 10 an, m vle wè m tankou jan y ap pale de Wyclef la, se konsa y ap pale de mwen. Antanke yon atis, ou konnen Ayisyen, lefètke w Ayisyen, ou pa pale de mizik san w pa pale de konpa, de konpa dirèk. Ou pa swete wè w nan mizik an kolaborasyon avèk yon atis konpa? Yon atis, mizik se djòb li, ou konprann sa m di w la, vle di, ou pa ka refize yon djòb, ou konprann? Men m pa yon nèg kòmsi la ki nan prejije oubyen ki nan anyen, so, nenpòt, mwen ouvè pou m fè mizik avèk nenpòt moun ki vle fè mizik. Pa gen okenn atis ki pi ba, pa gen okenn atis ki twò wo pou mwen, ou konprann sa m di w la? E w santi w pare pou sa? M pare pou nenpòt bagay, ou konprann sa m di w? So, depi kòmsi se mizik ou fè, nan nenpòt lang, nenpòt ritm, nan nenpòt jan, m la. Nan jou sa yo, ki lè ou panse ke piblik la kapab jwenn yon bagay nèf de ou menm, swa yon mizik oubyen yon videyo, oubyen tou lè de an menm tan? M panse lòt mwa la, lòt mwa oubyen nan 2 mwa ankò, n ap lage yon mizik, n ap lage videyo, ou konprann sa m di w? But pou le moman la, al enjoy mizik videyo a ki deyò deja, ki rele No Sleep, Fresh the Zoo, No Sleep sou YouTube, Facebook, but YouTube, n ap jwenn pi fasil, ou konprann sa m di w la? Atis la, se moman pou yon dènye mo a piblik la, a moun k ap gade w yo. Ki kesyon nou pa poze w e kisa w ta renmen pataje avèk piblik la? Well, yon bagay m ka di a piblik la, I mean, se yon konsèy m te ka ba yo, oubyen avèk jèn yo, ou konprann sa m di w la. Yeah. Pa kite moun di w ke w pa ka fè anyen, ou konprann sa m di w? Ok. Pa janm kite moun di ke w pa ka fè anyen, paske m ap rap an anglè, m pa fèt isi. Anpil bagay ke m ap fè kounya la, pa gen moun ki panse ke m te ka fè yo. Ok, trè byen. Konprann? So, menm mwen m pa t konnen si m pa ka fè yo. Menm mwen m te konn ap di tèt mwen m p ap kapab. But sa se leson, se sa m aprann nan bagay la. So, lè m eseye, m wè m kapab. So, e konsèy la sa, so, toujou eseye, ou konprann sa m di w, menm lè w tonbe, releve, fè l ankò, paske ou kapab. Lè ou met may ou sou li, w ap ka fè tout sa w kapab. Trè byen. Mèsi a ou menm ki t ap swiv kozri sa a. Jan n ap fè l, nou bay tèt nou pou misyon pou nou chèche tout moun ki ap fè yon bagay nan kominote a. Tout atis, tout atizan, tout chantè, tout rapè, pou nou chita pale avèk yo, konnen kiyès yo ye. E pa bliye, sipòte atis Fresh, ki se yon jèn atis ki renmen sa l ap fè a, ki renmen mizik, ki ap evolye nan kominote a. N ap toujou pote lòt emisyon konsa pou ou, vin avèk ti koze pou w kapab abitye avèk tout moun ki ap fè yon bagay pou kominote ayisyen an. Non pa m se te Kenshil Moïse avèk atis Fresh Dezo. Rete konekte avèk nou. N ap tounen avèk yon lòt epizòd pou konnen atis la pi byen. Mèsi.